Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Jodi a m kontan pou m antre lakay nou, m avèk, nou pap fè yon videyo non men nap fè yon ti pale. Nou pral pale de kokiyòl la, gen konbyen moun ki mande m kòman, si yo gen poud, kisa ki poud elevasyon an. Men ni men sa ki poud elevasyon an ok ma chérie. Sa se poud elevasyon, Ayiti yo rele l poud elevasyon. Isi la yo rele l nan baking powder ok. Yo rele l baking powder epi Ayiti yo rele l poud elevasyon ok. Se yon poud ki pou fè, jan w wè m fè bonbon an la, ki pou fè bonbon an pa rete plat pou wè l jan w wè m fè l la la. Kankou jodi a la, mwen sot fè bonbon sa nou n ap gade la, mwen pa fè kokiyòl. Se menm jan lè w ap fè gato obè, sa se gato obè m fè, epi mwen pa fè, m pa mete l nan moul, gato a mwen mete l nan moul sa yo fè bonbon yo. Kounye a la mwen fè li, la se non stò m pral mete l la, ok mes amours. Bon, pou moun ki te di m konsa, li pa jwenn bè magarin nan, ou ka fè kokiyòl la avèk nenpòt bè. Ok, men sèlman se pa bè yo fè manje a. Ou ka fè avèk lòt bè ki pa menm non avèk bè sa, men se bè l toujou ye. Ou kab itilize nenpòt lòt bè, men sèlman se pa bè yo fè manje a pou fè kokiyòl la, ok. Ou ka achte nenpòt lòt bè nan peyi kote w ye a. Ayiti m kwè w ap jwenn bè sa a tou Ayiti. Men m pa konnen pou lòt peyi yo si genyen. Si pa genyen, bè ki genyen an, achte l pou nou fè l. Ok, pou moun ki te di m konsa, li pa gen miksè. Si l ka mikse, kòman pou l fè bonbon an? Si w pa gen miksè, Ok, mes amours. Si w pa gen miksè, ou ka achte ti miksè sa. Ti miksè piti sa. Oubyen, ou ka mete bè a nan, bon, m pa bezwen monte l, nou deja wè l. Bon, m eseye monte l pou nou wè. Ok. Kounye a, si w pa gen miksè, pou mikse sik la, ou ka mikse sik, ou ka mikse bè a avèk sa pou fè kokiyòl la. Ou ka mikse bè a avèk sik la, avèk sa, si w ap fè gato. Paske mwen menm, m sot fè 172 bonbon, mwen fè l avèk 26 tas farin, 13 tas sik, mwen mete l, mwen fè 172 bonbon. M sot fè la, nou wè bonbon sa nou wè la, ok? Kounye a, si w pa gen miksè, w ap ploge sa nan kouran, epi kounye a ou ouvè li, epi ou mikse bè a, ou mikse bè a avèk sik la avèk li. Si ke ou pa rete kote ki gen kouran, ou bezwen fè yon ti komès, ou vle fè yon ti komès kokiyòl, ou kapab achte bè ou, epi ou pran yon kiyè bra, epi ou mete l nan yon resipyan sa w ap fè kokiyòl la, ou mete l nan yon kivèt, epi ou pran yon kiyè bra ou bat bè a jiskaske l vin tounen krèm, epi ou mete, paske lè w ap fè kokiyòl, nòmalman ou pa bezwen yon pakèt sik pou fè kokiyòl la. Si se demi tas sik, si se yon tas, ou mete l apre w fin fè bè ou tounen krèm, epi ou mikse li. Se sa, e de bagay sèlman ou bezwen pou mikse avèk lè w ap fè kokiyòl la wi. Depi sik ou fin fonn, bè ou fin fonn, sik ou fin fonn pou kapab fè kokiyòl la, pou li pa, pou kokiyòl la pa rèd. Apre sa, se a men ou pral fè rès travay yo. E sa k fè m montre nou ti miksè a la men sa, ou kapab ese, ou ka fè l avè l, si w pa genyen l, ou fè l avèk kiyè bra, l ap soti pi byen. Paske mwen menm gade, yon moman mwen fè, paske m gen miksè, mwen fè 172 bonbon la. Ou wè m kòmanse a 1 è. Distans pou 9 è, mwen gentan fini, kòm se nan 2 recho m ap kwit yo, ou konprann. So, men, si m pa t ap kwit li nan 2 recho, mwen t ap gentan fini li. Mwen t ap gentan, mwen t ap, mwen te, li te ka 10 è m potoko fini, ok. Kounye la, si w pa jwenn poud elevasyon an, Bon, m konnen tout peyi gen poud elevasyon. Pase li gen dwa gen non lòt non. Men pou bò isi, pou Miami, se yo rele l baking powder. Epi nan Ayiti, lè m te konn fè bonbon Ayiti, mwen te konn achte l nan boutik, poud elevasyon m te konnen, ok? So la, bè sa, si w pa jwenn bè sa, ou ka achte nenpòt lòt bè, mezanmi. Ok, pou kokiyòl la, ou kapab fè kokiyòl la pou vann, ou kapab fè l nan bò lakay ou, bon menm devan lakay ou, ou kapab fè l pou vann. Se yon bagay ou kapab fè, ou fè ti kòb ou. Ofiramezi, ou achte l, ou fè ti kòb ou jiskaske ou ka achte yon miksè, jiskaske li ka vin yon gwo biznis, ok? Mwen menm mwen pa gen tan, se sa fè m pa fè kokiyòl. Men, si m te gen tan, m t ap fè l. Ou wè, jodi a, m pèdi tout yon jounen pou m te ka fè yon òdè pou moun, pou 80 dola, mwen konnen m chita m fè yon òdè pou 80 dola pou yon moun, ok? Men, ou ka fè bonbon an tou. Ale sou chanèl mwen an, w ap gade kòman m fè bonbon sa. Epi ou eseye fè ti bonbon. Paske mwen menm lè m t ap aprann fè bonbon, madam nan te montre nou pou nou aprann konnen pou nou fè bonbon nan, pou nou fè gato nan chodyè. Paske l te di nou konsa, si nou fin aprann fè gato, bon nou pa gen fou. Kòman n ap fè eseye fè yon gato pou kont nou? Li te moutre nou kòman pou nou fè l, ok? So, mes amours, mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te abòne avèk chanèl mwen an. Pataje videyo yo pou mwen sildeplè. Se sa k ap fè m kontan pou m kapab toujou fè videyo pou nou. M ap moutre nou fè, menm mimoz m ap pral moutre nou fè, kòman pou nou fè mimoz pou nou ka fè ti kòb nou, nou konprann? So, abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou mwen, men bè a nou konprann, men ni, men bè a, sa se bè sa m fè l, pou bò isi a, gen lòt bè, m te ka fè l a lòt. Men se sa m toujou konn use Ayiti, lè m vin isi m jwenn li, se li m toujou kenbe. Men nan peyi kote w ye a, nenpòt peyi ou ye, ou kapab jwenn bè ki nan peyi kote w ye a, ok? So, abòne, pataje, kòmante, like videyo yo, nou wè kòman m fè bonbon yo. Gade bonbon yo byen pou nou wè. Nou wè yo gen bèl koulè, epi yo byen fèt, epi yo gou tou, wi. Yo gen bon gou, se menm jan, menm preparasyon gato o bè a. Se yon gato o bè m fè, epi menm preparasyon gato o bè a, se li menm mwen mete nan moul yo. Mwen fè bonbon an, ok? Menm preparasyon gato o bè a, se li menm ki fè bonbon an la, ok? So, abòne, pataje, kòmante, like. M kwè m reponn tout moun ki te mande m si ou pa gen. Moun ki te mande m si ou pa gen miksè a, men ni. Ou ka fè l avèk kiyè bwa. M kwè m te reponn ou nan tès mesaj. Epi, men kounye a m vini avèk yon ti miksè tou piti pou ou. Si w pa gen ti piti sa ankò, ou ka fè mix, ou ka fè kokiyòl ou avèk kiyè bwa ou, ou bat sik ou avèk bè ou an byen bat. Epi apre sa, rès travay yo, se a men ou pral fè yo, ok? Mes amours, mwen te kontan pale avè nou. Epi abòne, pataje, kòmante, like videyo yo. M ap vini a lòt videyo pou nou. M ap vini avèk ti bagay ki pi fasil pou nou. M ap montre nou jis kòmansman jiska lafen pou lè n ap fè yo pou nou kapab fè yo pi byen. Tande mes amours? Epi abòne, pataje, kòmante, like. Mèsi, n ap wè nan yon pwochen videyo. Ok, bye bye.